Swagger na rare, old school a pair. My low attempted joke. Say, what's my name? Buck Daddy. Big tunes, got the club banging. Katakata finish em. I cannot kill myself. Sounds like Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pale nou de yon bèl aktris ki se Fednaelle François, kote ke nou konnen l deja sou rezo sosyo yo, k ap domine rezo sosyo yo, ki arive fè 500 K abòne. E nou ka di se premye aktris ayisyèn ki fè sa nan moman an la. Kote ke anpil aktris ayisyèn ki efase ki poko janm fè sa. Bon, m pa vin fè zen mwen menm, m ale. Bon, Dibango Dibanga ki se yon tiktokè ki ap domine tiktok la nan moman an la, kote ke anpil moun ap joure l, ki bezwen konn ki nasyonalite l, li menm li pa janm vle di sa sou rezo sosyo yo, kote ke fanatik yo ap joure l, di yo, di l tout sa yo pa ta sipoze di l, li menm li just toujou konsantre sou sa l ap fè a, sa l ap fè a se li l konnen, pandan ke li fè moun yo konnen ke se afriken li ye. E malgre gen anpil moun ki dekouvri misye se yon ayisyen, sa pa janm enpeche l kanpe menm jan l te kanpe a. Malgre moun yo ap joure l, di l sa yo vle, moun yo ap joure l, di l betiz, li pa okipe moun yo, sa l ap fè a se li l ap fè. M pral kite nou, m pral kite nou gade yon videyo kote ke yon moun anba live lan ap joure l, men li menm se fransè l ap pale, l fè kòmsi li pa konprann tout sa moun nan ap di a. M pral kite nou viv sa. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye abòne, pataje pou w ka toujou jwenn tout sa ke mwen lage yo. Mèsi. De quoi est-ce que vous parlez là? Vous parlez quelle langue? Monchè kolangyèt manman w, ou konnen de kisa m ap pale byen. Kolangyèt manman w 77 fwa. Africain, c'est mon langue. Est-ce que vous pouvez traduire ce qu'elle dit pour moi en français, s'il vous plaît? Traduis ça en français ou en swahili, en anglais, je sais pas. Monchè kolangyèt manman w vòlè ou byen konnen de ki lang y ap pale. W ap fè pòz ou pa ayisyen. W ap fè pòz ou pa ka pale kreyòl. Oh oh. Kote sa l te ye la? Mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que vous dites? Exprimez-vous en français ou en anglais, je sais pas. Je comprends vraiment pas ce que vous dites là. Monchè, monchè, ban m di w, ban m di w, tout sa w ap fè a la e radote w ap radote. Ayisyen w ye. Mwen te ka pale lang nan avè w tou. Mwen te ka pale lang. Au revoir. Bò isit m pè nèg isit.